Bon. E, kòman nou ye la? M p ap rete anpil, so. E, m p ap rete anpil non, but m pral touche yon ti pwen tou piti. Semèn sa nou ka remake mwen pa vrèman fè live paske m ekstrèmeman busy. So, e m p ap rete. M ap fè yon 10 minit oubyen yon 15 minit avè nou. M t ap gade de twa videyo yo voye ban mwen pa rapò avèk sou nèt la, festival Orlando a. You know, mwen menm m pa vrèman, tou dabò m ap salye tout bosal, bosalèz yo, you know. Mwen menm, lè m pale, lè mwen pale, gon seri de bagay, anpil nan nou petèt pa fin konprann. Paske de jou an jou, n ap dekouvri kisa ki rele Ayisyen an. Petèt, mwen salye nou, mwen renmen nou anpil tou. Men, de jou an jou, nou kòmanse ap dekouvri sa k Ayisyen an. E m pa gon pwoblèm per se, paske mwen menm se Ayisyen m ye. You know, yeah, gen klas jodi a. Yeah, gen klas jodi a, m ap fè yon 5 minit epi m ap tounen. E, bay 15, m ap fè yon ti 15 minit pou m fè yon ti, pou m touche yon ti pwen sou sa ki pase nan festival Orlando a. Te m eksplike nou yon bagay pou n aprann konnen lakay Ayisyen. E sa m pral di nou la a, sa m pral di nou la a, m pa fanatik Florence, m pa fanatik Blondine, m pa fanatik. Dayè bagay sa yo mwen menm m pa al nan bal, m pa al nan bal, m pa al nan bagay sa yo. Men mwen menm, gen yon, m toujou fè yon dyaznostik pou m aprann nou konprann mantalite Ayisyen. Ayisyen pa nou yo. Pou n konprann yo. Paske si nou pa konprann yo, n ap viktim. E lè nou fin viktim, l ap twò ta pou nou. M ap redi nou sa. Pawòl Bondye pa gen manti ladan l. Labib di yon bagay, li di, Malheur à celui qui met la main à la charrue et qui regarde en arrière. Li di, celui-là n'est pas propre pour le royaume des cieux. Te m redi sa m redi ankò. Pawòl la di, malheur à celui qui met la main à la charrue et qui regarde en arrière. Labib wi di l, li di, celui-là n'est pas propre, n'est pas digne pour le royaume des cieux. Sa sa vle di? Gen de efò ou fè nan lavi w, gen de efò ou fè nan lavi w pou trase yon wout, pou rive yon kote. Gen de wout Bondye fè avè w. Gen de kote Bondye retire w, li mennen w. Ou deja konnen kote w ye a. Bondye ret avè w la. Wout li fè avè w la, ou deja konnen gen moun k ap bat pou yo rale w vide atè. Pa gen manti ladan l. Sa m vle di pa la? Gen de kote w ye nan lavi, ou tèlman alèz kote w ye a, ou pa menm rann ou kont ke gen moun ki rayi w jis paske w la. M ap redi sa m ap di ankò. Gen de wout Bondye fin fè avè w. Li mennen w kote. Piske lè w rive kote w alèz, ou panse ke pa gen moun ki bezwen rale w vide w atè. Ou pran n for granted. Ou pran n kòmsi se nòmal. Non! Li pa nòmal. Ou soti an Ayiti, ou soti Gonayiv, ou tonbe Etazini, ou pa vrèman yon moun ki pèfòman, ki gen gwo talan, bèl vwa. You make your way through. M pa konn kòman w fè ou rive ap pase nan VH1. Fèt atansyon. Ou rive ap pase nan VH1. Gen moun ki sou teren an avan w. Gen moun, atis ki sou teren an avan w. Ki pa janm rive nan nivo sa. Ou gen yon bagay ke Bondye met lakay ou pou fè w rive kote w rive a. E sa l mete lakay ou a, se ou k dwe valorize l. Se ou ki dwe ba l valè. Ou pa dwe kite moun vin mache sou li. E se yonn nan rezon ki fè Ayisyen gen pwoblèm avè m. Ayisyen toujou panse yo ka pote boure sou mwen. Nope. Ayisyen pa ka pote boure sou mwen. E se yonn nan pwoblèm ki fè w tande wi nèg sa li sesi, nèg sa li renmen di betiz, nèg sa renmen pale kaka, nèg sa renmen joure. Nope! M tèlman konn sa k Ayisyen an, Ayisyen pa ka pote boure sou mwen. E m di nou sa, pa gen manti ladan l. M p ap jamè, a okenn moman nan lavi m, kite yon Ayisyen pote boure sou mwen. Jamè! Ayisyen se bèt ou dwe toujou sou gad ou avè l. 100 sou gad ou. Ou bese gad ou yon segond. By the time zye w ouvri, Ayisyen gentan fuck up lavi w. Detwi w. Paske an reyalite, Ayisyen se sa nan sa l fò, nan fè konplo. Ayisyen se nan detwi. Ayisyen se nan kraze. Depi w fè yon pa, Ayisyen wè w fè yon pa anplis, premye bagay ki vin nan tèt Ayisyen se kraze w. Se kilti nou sa. Se konsa nou fonksyone menm. Detwi frè nou, nou anti pwogrè. Nou pa vle moun avanse. Nou pa vle moun fè pa. Yon dam konsa ki rive kote l rive a. Malgre m pa nan bagay HMI, li rive kote l rive a. M ap parye avan lajan nou. M ap parye avan lajan nou. Lajan avè nou. Manzè ki koz yo vide l atè, yo fè l sa yo fè l. Ou wè lè w pa konn valè w. Manzè ki fè yo rive, yo fè l sa l rive a. 1, Ayisyen se bèt ki rayisab. Ou rive nan mitan atis ameriken, ou rive nan mitan w ap pase nan VH1, hein, makèt ameriken, black ameriken ap gade w, moun ki gen zo nan men yo ap gade w, w ap pase, hein, Kounye a pou rive la pou panse ayisyen pa anvi kraze w. Pou panse ayisyen pap chèche mwayen pou yo detwi w. Pou panse ayisyen pap chèche mwayen pou yo fuck up ou. Pou Bondye pran w, li retire w nan mitan malpwòpte ayisyen, li mete w nan mitan moun santi bon. Pou Bondye pran w a valè w, li mete w nan mitan moun E moun ki konn valè w, moun ki wè kapasite w, moun ki wè talan w, moun ki konn sa ki bon nan dyòl yo, yo mete w nan mitan yo pou w ap pase nan VH1, pou y ap monte avè w, pou yo wè valè w. Epi w vini, epi w vini nan mitan Ayisyen ap fè kaka. M pral ba nou 2 egzanp. M pral ba nou 2 egzanp. Nou konnen se Wyclef ki te voye, ki fè yo Ayisyen monte o nivo entènasyonal. Wyclef fin fè Ayisyen monte, fin vann Ayisyen o nivo entènasyonal. Drapo Ayisyen, nou pa janm wè Wyclef pa fè kaka sa ankò. Te eksplike nou byen, nou pa janm wè Wyclef pa fè kaka, mete rad, mete bagay Ayisyen fè kaka konsa ankò. Nou konn pou ki rezon? Wyclef fin vann Ayisyen. Ayisyen soti pou yo fuck up Wyclef wi. Wyclef fin vann Ayisyen reprezante Ayiti. Wyclef antre an Ayiti. Se poutèt sa Wyclef pa met pye l an Ayiti wi. Wyclef met pye l an Ayiti. Ayisyen soti pou yo fuck up Wyclef wi. Yo soti pou yo fuck up Wyclef wi. Pandansetan Wyclef ap chante o nivo entènasyonal, yon sipèsta o nivo entènasyonal. Wyclef just met pye l an Ayiti. Tonnè kraze m, Ayisyen soti pou yo fuck up a Wyclef wi. Ou pa wè Wyclef pran distans li Ayisyen? Gen de kote w rive, tonnè boule m, m ap di w sa. Gen de kote w rive. Ou wè bagay yo rele Ayiti an? Ou wè bagay yo rele. Se an reyalite rezon ki fè nou pa konprann sa. Rezon ki fè nou toujou ap fè erè. N ap viktim. Nou kite Ayisyen pyeje nou. Se paske nou pa pran tan nou pou nou analize sa k Ayisyen an. Ou wè nasyon sa a? Ou wè nasyon sa a? Depi w wè w rive nan yon nivo, yo rekonèt ou. Tande m byen. M pral esplike sa m pral di nou ankò. Ou wè pandan w nan mitan Ayisyen, yo pa janm ba w valè. Ou wè pandan w nan mitan Ayisyen, ou pa reprezante anyen pou yo. Dayè, ou pa moun, ou pa egziste. Ou wè pandan w ap fè ti wout ou pou kont ou, w ap pran ti imilyasyon, w ap konstwi tèt ou, epi kounye a yon blan konn valè w, yon lòt peyi konn valè w, yon moun, yon lòt sosyete valorize w, yo wè kapasite w. Ayisyen an pa t, ou te nan mitan Ayisyen an, malpwòpte yo pa t janm wè valè w non. Ou te nan mitan Ayisyen kalanbè yo pa t janm konnen enpòtans ou. Ou te nan mitan santi kaka yo, yo pa t janm wè w. Ou wè kounye a ou mete w al lekòl, ou jwenn zanmi ameriken, ou jwenn zanmi kanadyen, ou fè plas ou nan mitan yo, w ap bat pou konstwi, ou vide, ou rive anlè. Lè w reyisi nan lòt sosyete, se lè sa Ayisyen wè w wi. Se lè w ap briye nan lòt sosyete, se lè sa kalanbè yo bay Ayisyen konnen w wi. Se lè w kòmanse rive nan mitan sosyete lòt kote, se lè sa yo vin wè w. Mentnan ki pwoblèm ki genyen lè yo wè w? Lè yo wè w la papa, kounye a y ap di w wi se Ayisyen, o li menm li se orijin ayisyèn, yo kòmanse ap ekri de ou, o wi se, ou panse se kontan yo kontan? Non kamarad! Lè w wè w rive nan lòt sosyete, ou panse Ayisyen ap ekri de ou, ou panse se renmen yo renmen w, w ap konn ka, w ap konn jòj. Malpwòpte yo pa renmen w. Malpwòpte yo anvye w. Yo rayi w. Yo dè detwi w. Yo ta renmen w tonbe. Paske an reyalite, se yo t pou ta la. Yo pa ta renmen ou menm ou la. Se yo menm ki ta sipoze anlè la. Kote w ye a. Yo pa bezwen konn ki efò w fè. Yo pa bezwen konn ki imilyasyon w pase. Yo pa bezwen konnen ki desepsyon w pran. Yo pa bezwen konnen ki mizè w pase pou w rive kote w ye a. Men w wè kote w ye a la, tonnè boule m Ayisyen an gade w, li vle se li k pou ta sipoze la. Li vle se li k pou ta sipoze la. E piske l pa ka pa la, ou menm ou pa ka la. Plas ou pa la. Mentnan tande m byen. M pral moutre nou nan ki degre. M pral moutre w nan ki degre Ayisyen ipokrit. Yo konnen yo pral bòykote ti dam nan wi. Zanmi, yo konnen yo pral bòykote ti dam nan. Tonnè boule m. Sèl ti dam nan ki pa konnen yo pral bòykote l. Sèl ti dam nan ki konnen yo pral bòykote l. Ayisyen an gentan prepare. E ou wè sa k rive manzè a? Ou wè sa k rive manzè a? M pral di nou byen. E pa poutèt anyen sa rive. Jis paske manzè ap evolye nan mitan ameriken. Jis paske manzè nan mitan ameriken. Aprann konn sa nan lavi, m ap ba nou sa kòm prensip. Ou pa ka sèvi de mèt. Ou pa ka gen de pye on kote. Ou pa ka gen pye w nan dlo, on pye w sou tè. Nan. Fò w dwat. Florence Duré. Florence, m ap di w sa. Ou rive nan makèt ameriken an. Keep moving forward. Kontinye kounye a degaje w pou al antre Hollywood. Degaje w pou antre pou vize pi wo. Paske Florence bliye kounye a ke nan nivo l ye la rann ran li se Rihanna. Se pou Florence al chèche antre anba vant Rihanna. Se pou Florence al chèche antre anba vant Beyoncé. Se pou Florence al chèche antre anba vant moun sa yo. E pa nan malpwòpte santi kaka ayisyen pou al bay ayisyen pete sou ou. Non! Florence, ou fon gwo erè. Ou fon gwo gwo erè. Makèt ayisyen an pa itil ou anlè, ou kite sa. Makèt sa ou kite l deja. Ti makèt sa ou kite l deja. Ou pa ka vin met dlo nan je atis ou, ou nan mitan moun ki envante sinema. Ou pa ka nan mitan VHS, nan VHS, nan VH1. Ou pa ka kote w ye a pou al grennen desann nan malpwòpte santi kaka. Kisa w te expect? Kisa, bon, tann mwen, seryezman, kisa manzè te expect? Pou w rive nan kote w rive a la pou yo drag ou back, pou yo drag ou back nan malpwòpte ayisyen Florida, ou pa konn lè w chanje kan, ou pa konn lè w kite klas, ou pa konn lè w travèse. Kounye a tout rèv ou, tout rèv ou papa se antre anba vant Nicki Minaj, fè foto, antre anba vant bagay, al pèfòme. Ou vin chita la fè kaka, kisa w te expect? Bon, ou gen chans yo pa fout ou kout poud. Bon, manzè gen chans yo pa ba l yon pwazon. Manzè gen chans yo pa fout li yon kout poud. Yo te ka fout li yon kout poud, yo te ka, bon, yo te ka ranje yon mikwo pou li. Ayisyen yo di wi. Yo te ka ranje yon mikwo pou manzè wi, pou detwi l wi. Lè Ayisyen an kache yon kote, lè Ayisyen an kache yon kote, kisa manzè te konprann li ye, kisa manzè te ye, e konsa wi y ap panse de li menm. O si nou kite fanm sa vin moute sou bagay la la, si nou kite fanm sa vin, nou bay fanm sa ma pale la, bon nou menm menm nan ki pa anyen nan anyen. Tonnè boule m, Ayisyen, nou menm, manzè anraje. Florence anraje. Ou konn kilè m wè Florence anraje? Nou menm Ayisyen nou gen ti mantalite kokorat twòp. Tonnè boule m, nou gen mantalite kokorat twòp. Pou Jenaël, yo bay Jenaël yon ti bout viza an Repiblik Dominikèn. Janaël oubyen Djenenenenenel oubyen jan l rele tèt li a. Pou yo ba l yon ti bout viza. E sot an Repiblik Dominikèn pou l vin Etazini. On bout viza wi. Yo ba li. Ou menm, ou menm Flo, Florence, ou gentan andedan kè. E Hollywood, Bondye, etwal ou ap briye andedan Hollywood. W ap bat, w ap chèche, ou gentan kite stad. Se pitit peyi ou ye, kounya pou w al nan trennen, trennen desann nan Fednaelle, w al trennen desann nan sesi sela. On moun fou! Mwen menm, èske tèt manzè dwat? Tèt manzè genlè pa fin twò klè. Tèt manzè genlè pa fin twò klè. Ou pa gade dèyè. Se devan w fikse. Se devan pou w ale menn. Ou pa kab gade dèyè. Kite bagay sa yo pou Fednaelle, kite bagay sa yo pou Blondine, kite bagay sa yo pou kòman yo rele lòt la, bagay moun sa yo poko, men makèt ameriken an poko menm rekonèt moun sa yo. Moun sa yo e nan makèt ayisyen yo ye la ap grate santi. Ou menm ou kite etap sa a. On moun ou nan yon peyi, ti anglè w byen lit lit nan bouch ou. E ti kiyès ki bezwen w lòt? E ou lib y ap pran sou wi. Gade yon kaka, a tèt nou pa klè. Tout ti atis sa yo la, se ou lib y ap pran sou wi. Ou gen bèl anglè nan dyòl ou, ti anglè w swit swit, ou pale anglè w byen, e yo rayi w pou sa wi. Poutèt ou pale anglè a alèz pase yo, y ap batay a anglè a, yo rayi w pou sa wi. Yo manje manje w pou sa wi. Ou byen kanpe, ou gen bèl fòm, ti anglè w alèz, kounye a w nan VH1, kounye a w panse ke jounen jodi an, yo pa t ap prepare pou ou. Ala kaka papa. Kòmsi yo pa t ap prepare pou ou. Yo pa t ap prepare pou ou. Yo pa t ap prepare pou ou. Pou Ayisyen ranje kò yo. Yo pran yon ti malerèz yo rele Fednaelle ki te an Repiblik Dominikèn, e ki t ap fè ti feyton bouda chire, e ki pa t menm te gen yon bout viza. Yo pran sa yo ba l yon bout viza yo mennen l Etazini la, kounye a pou ou menm ou panse se nan menm. Non monchè, fò w konn lè, fò w konn lè w leve atè a. Fò w konn lè w leve. Ayisyen gen pwoblèm sa, fò w konn lè w leve atè. Nou tèlman renmen sitiyasyon, fò w konn lè ou travèse Jouden. Fò w konn lè ou travèse Lamè Wouj. Ou pa ka travèse Lamè Wouj pou ap retounen gade ann Ejip. Sa w bezwen ann Ejip, kamarad? Ou travèse Lamè Wouj deja. Ou pa ka fin travèse le Jouden pou w retounen ap gade. What the fuck? Se Kanaran ou prale. You keep moving. Ale Kanaran. Se Kanaran pou pike. Chita la vin tout. Sa w al chèche Florida? Sa w al chèche Florida? Kisa w pral chèche nan bagay Florida? Kounye a se Hollywood pou al chèche kontak. Se Hollywood, lòt semèn nan yo te dwe wè w sou sèn avèk Beyoncé. Lòt semèn nan yo te dwe wè w sou sèn avèk Cardi B. Yo semèn nan yo te sipoze wè w anlè a avèk yo ap bay, ap entertain. Ou pa dwe retounen nan malpwòpte ayisyen. Ayisyen, kamarad, gen de kote w soti nan mitan ayisyen. Se chak jou met ajenou w mande, ou di Bondye mèsi wi. Se chak jou ou met ajenou di Bondye mèsi lè w sot nan mitan Ayisyen. Gade, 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 gade. Anhan. Ou rive nan mitan Hollywood kote w rive la nan F21, Ayisyen chita anba tout raje Chili y ap ret tann pou yo vin Etazini. Ayisyen chita anba tout raje Meksik, y ap ret tann pou yo vin Etazini. Ayisyen chita anba tout raje Brezil, y ap ret tann pou yo vin Etazini. Ou menm ti anglò lit lit nan dyòl ou, ti anglò lit lit nan dyòl ou, ou fèt nan gran peyi, ou alèz avèk anglè w, kounye a w nan mitan ameriken w ap pale, kounye a w panse vin chita betizye nan figi moun la, epi ou vin desann, ou vin desann la, ap konn jòj. Bon yo te ka manje w, yo te ka tiye w menm. Bon pa kouri di Bondye mèsi yo pa t tiye w. Epi m tande w ap kriye. Ou genlè pa konn nan ki kote ou wè pwoblèm nan. M tande manzè, m wè manzè, yo lage yon videyo manzè ap kriye. Kamarad, ou pa dwe kriye pou sa non. Bon dayè ou pa t sipoze menm al pèfòme la non. Gade yon kaka. Ou pa t sipoze menm la non. Se mwen menm m pa ka konprann mindset ou pa t sipoze la. Moun sa yo te sipoze rankontre w epi w ap siyen, w ap ba yo òtograf wi. Se òtograf ou te sipoze ap ba yo wi. Se òtograf ou te sipoze ap bay Ayisyen wi. Gade yon kaka. Ale se bagay moun fou sèlman ki la mwen ap fè wi. Pou rive la, pou rive la pou kite y ap vin mete w nan nivo, nan nivo de Fednaelle, nan nivo sesi sela, pou ap vin drive la avèk Ayisyen, ebyen moun fou ye. Moun fou, nan ki nivo w te ye? Nan ki nivo w te ye avèk Ayisyen? Ayisyen se bèt ki pi engra k gen sou latè wi. Ayisyen se bèt ki pi engra, rayisab, jalou ki plis gen sou latè wi. Al chèche al anmède moun, enben foli, foli w genyen, sa w pral chèche la? Gade, pitit, tem di w ti bagay. Prezans ou pa t sipoze la ditou. Prezans ou pa t sipoze nan eskandal sa la. Ayisyen pa konn fè anyen serye, se eskandal yo konn fè. Sa w al chèche la? Sa w al chèche la? Ayisyen se eskandal yo konn fè. Sa w al chèche la? Ou gentan nan mitan moun serye, w al sal imaj ou. E ou gentan nan VH1, w al sal imaj ou avèk Ayisyen k ap fè kaka, k ap fè eskandal. Ou genlè pa konprann sa sa vle di ou pase nan gran TV. Men pwoblèm ki genyen. Pwoblèm ki genyen podyab ti malerèz la, li panse Ayisyen ap konprann li. Ayisyen pa rive nan nivo konpreyansyon sa non. 80 pousan Ayisyen pa konn li non. 80 pousan Ayisyen pa fucking konn li ni ekri non. Ou menm ou Etazini ou panse yo pral konprann li? Yo pral konprann ou? Ou fou! Ah, majorite Ayisyen ki rive Etazini la, se bò isi yo vin aprann konn li wi. Majorite Ayisyen ki vin rive Etazini la ou wè t bagay, sitou nan Florida, Miami, Ayisyen yo pa fin konn li non. An vye Ayisyen ou wè t nan Florida la, vin chita la la, e yo bagay, ou panse yo fin konn li? Wi moun fou ye, tèt ou pa fin twò klè, ou vin pran nan bagay Florida, ki bagay sa w al chèche nan bagay Florida? Sa w al chèche nan bagay Florida, moun Orlando, bagay Florida, ki Ayisyen? Ki Ayisyen serye k gen nan Florida? E yon moun fou ye? E yon moun fou wi tifi a ye. M panse se bagay nan bagay Hollywood pou ale, bagay California. E bagay nan California pou ale, bagay Las Vegas, ou konprann, Miami, e New York. E bagay sa yo wi New York pou al jwe, kote gen moun sivilize, moun ki konn li, Ayisyen ki eklere. Ou konprann? Se up north pou ye, oubyen nan West Coast la, se la pou ale wi. Chita la bay Ayisyen Miami al pete sou ou, vye Ayisyen nan Florida, Fort Lauderdale, zòn nan ba al pete sou yo, sou ou. Ou genlè pa konn Mantalite Ayisyen an se yon pwoblèm. Ayisyen an pa konn lè l kite, l travèse, l kite etap. Ayisyen an pa konn lè l fè pwogrè. Ayisyen an pa konn lè l kite, lè l kite yon dimansyon. Ayisyen an se yon pwoblèm. Ayisyen an pa konprann sa. Se sa k fè anpil nan nou fè erè. Anpil nan nou viktim de sa. Anpil nan nou viktim, nou pa konn lè nou kite yon nivo. Ou pa konn lè w kite yon zòn. Ou pa konn lè w kite yon etap. Nou toujou ap fè back and forth. W ap gade dèyè. Non! Ou travèse, ou travèse. Ou travèse, ou travèse. Se vre, ou pa ka fè bak. Ki foli ou genyen w al chante devan Ayisyen? Ki foli? W al chante devan Ayisyen. Se pi lwen pou w avanse nan VH1, kounye a pou degaje w la pou jwenn w, pou w antre nan Netflix, pou w antre nan bagay, pou w antre Hollywood, ou konprann, pou al fè yo valorize w kote yo konn moun. Kote yo valorize moun. Al batay, ou al fè yo kriye, w ap kriye pou mikwo, yo pa ba w mikwo, yo te di w a 9 è. What the fuck? Yo te di w a 9 è, mikwo, Non, m pa di tout moun Florida. M pa di tout moun Florida. M pa di tout moun Florida, non. Mwen di majorite moun nan Florida. Fò n konn istwa, fò n konn istwa imigrasyon ayisyen ki rive Ozetazini. Majorite moun nan Florida, yo pa gen anyen serye. Gade, yo pa gen anyen serye, yo pa menm konn li byen, se kanntè yo vin pran. Yo pa konn anyen non. Gen anpil la, yo pa konn on mèd non. A mwen, sa m ap ba w la la, m pa gen manti ladan l non. Si w bezwen jwenn yon Ayisyen ki rafine, yon Ayisyen ki konprann bagay majorite, se Boston, Connecticut, Boston, Connecticut, New York, New Jersey, up north, se la w jwenn Ayisyen ki rafine. Ah, bagay Florida, ah, Ayisyen gwo bout. Si w bezwen rankontre Ayisyen gwo bout, se anba pou w ale Florida. Miami, al desann Miami pou w wè lòbèy. Pandan m ap pale la, y ap kraze tout bagay, gwo moso, yo bagay, yo pa rafine, medam, bagay tèt chaje. Bagay, bagay, ou son ti, on biblo ye. Yon ti biblo ye, pou vin pote bay Ayisyen al pete sou ou nan festival. Lè m di w, m ap gade bagay la, bagay la yon ti jan, bagay men epi l ap met dlo nan je, ou pa ka met dlo nan je non. Se ou k met tèt ou nan sitiyasyon wi. E ou menm ki met tèt ou nan sitiyasyon an. Gen de kote w rive, ou pa sipoze gade dèyè. Gen de kote w rive, ou pa sipoze gade dèyè. E sesi li valab pou nou tout. Ou menm k ap gade m nan la, li valab pou nou dènye kras. Gen de kote w rive, tonnè boule m, ou pa sipoze gade dèyè. Le jou w gade dèyè, ou pa diy pou kote w ye a. Le jou w gade dèyè, ou pa diy pou kote w ye a. E m pral di nou ti bagay. Ou wè sou kesyon bagay Shabba, avè madan Shabba avèk Shabba. Nou wè m pa opine sou bagay sa? Nou wè m pa opine sou bagay sa? M pral di nou yon bagay. Ou wè bagay Shabba a madanm ni an? Li gon leson ladan l. Li gon gwo leson ladan l. Leson ki gen ladan l, e pa nan moman w ap pale Shabba. Shabba monte l ap vin di se li k atis. Shabba yo konnen w se atis. Ayisyen pa janm reflechi, se a mouda yo reflechi. Shabba, se ou t atis. Ou pa bezwen di sa. Ou pa bezwen pran mikwo pou di se ou t atis. Se ou ki fucking atis. Mentnan, lè w kite yon nèg ki te bò kote w, lè w kite yon nèg ki te swa zanmi zanmi w, misye pa t zanmi w blodè. Misye te zanmi atis la. E se yonn nan bagay pou n aprann konnen nan lavi. Tout moun ap vin di, o wi, se zanmi, y ap moutre foto, foto a Shabba avè misye. Non. Sa misye fè w la, li montre w ke eleman sa, li pa t janm zanmi w, li te zanmi atis lan. Men an reyalite, piske li pa ka atis nan nivo w, li vòlè yon bagay ke w genyen. Te m esplike nou sa m ba di a pou n konprann. Gen moun nan lavi ki bezwen ou menm. Li vin zanmi w men li pa ka ou. Tande m byen. Li bezwen ou menm. Gen nèg, gen moun ki nan lavi w ki zanmi w. Se pa zanmi w li ye. Li jis anvi ou menm, men li pa ka ou menm. Si l pa ka ou menm, li pa ka tiye w tou. Fò l make sure ke l jwenn yon bagay ou menm ke w genyen pou l bay, pou l fè l santi l egziste. Tande m byen, pou l fè santi l egziste. Kisa misye fè? Misye pa ka Shabba. Shabba se sipèsta. Misye pran madanm Shabba. Mentnan tande m byen sa m ap di a la. On nèg tankou Shabba, fò gade ke zye w vin ouvri. Le fè ke misye pran madanm ou, 1, aprann konn sa. Le fè ke misye pran madanm ou, mete nan premye bagay pou mete nan may ou Shabba. M ap di w sa avèk tout kè m, premye bagay pou met nan may ou, se ke misye pran madanm nan men l pa ka pran w. Li pa ka ou menm. Mentnan, toutotan, toutotan ou kenbe misye, w ap valorize misye a madanm ou, w ap konstwi misye. Tande m byen sa m ap di a la. Toutotan w ap bay misye anpil enpòtans a madanm ou, w ap konstwi misye. E toutotan w ap konstwi misye, l ap pwoblematik pou ou. Pou ki rezon l ap pwoblematik pou ou? Mentnan tande m byen. Pa t gen moun ki te konn Jeff. Men se ou ki te konn, se ou tout moun te konnen, pa t gen moun ki te konn Jeff. Men si w remake byen, kòman yo rele madan, dam nan? Jiska mentnan y ap fè referans avè l, se madan Shabba wi yo di. Sa vle di, eleman endispansab la se ou menm. Se madan Shabba yo di wi. Yo di Jeff pran madan Shabba. Konprann byen. Si w moun k al lekòl ki gon minimòm w ap konprann wi. Yo di Joe, yo di Jeff pran madan Shabba. Si manzè pa t marye avèk Shabba l gen pitit avèk Shabba. Manzè t ap inegzistan wi. Ki te mele mouda moun a yon Jeff ki te pran yon fanm yo rele Claudia. Yo pa t ap bay sa yo enpòtans. Men tout tande w tande bri k gen la, se akoz de ou menm wi ki sipèsta. Se limyè w, se limyè w k ap klere ni Claudia, ni Shabba, ni Jeff wi. Alò kamarad la poko konprann dimansyon sa. Se limyè, se yon solèy ou ye, reyon ap klere ni Claudia ni bagay la. Men sa w poko konprann, ou poko konn kòman, yo poko aprann ou kòman pou etèn li. Se aprann yo poko aprann ou kòman pou etèn limyè a pou fout yo blakawout wi. Si w vle w ka fout Claudia blakawout, ou ka fout Jeff blakawout wi. Kòman w ba yo blakawout? Youn nan bagay pou aprann konnen, pou bay moun blakawout lè se ou t limyè, fòk konn kòman pou bay yon moun blakawout. Paske se konpòtman parazit yo gen. Yon parazit se yon bèt ki toujou ap bat pou l souse lakay yon moun paske l pa ka egziste pou li, pou tèt li. Se de moun li bezwen. Se de limyè w la li viv. Claudia jounen jodi ap viv de limyè w, y ap bay Claudia pale, y ap bay Claudia, y ap envite Claudia nan radyo, y ap envite Claudia nan televizyon, Jeff kòmanse ap fè aktyalite, sesi sela, patati patata. Kisa Jeff fè? Jeff chante yon chante? Claudia chante yon chante? Yo tèlman pa chante yo chante, yo vin asistan w k ap chante. Kisa yo fè? Kounye a w ap ba yo light, w ap ba yo limyè pou yo moun bagay epi ou menm w ap devalorize tèt ou. Ou kòmanse ap pèdi limyè. Ou kòmanse ap pèdi fil. Kounye a tout moun ki te rayi w, nèg ki te gen pwoblèm avè w, nèg ki pa t vle wè w, nèg ki te di w ke monchè ou pa anyen, kounye a yo pwofite de sitiyasyon sa a pou yo kraze w, pou yo afebli w, pou yo detwi w, pou yo kapab elimine w. Advèsè w ki pa t vle wè w, yo toujou jwenn yon pòt pou yo kraze w. Blodè, fò w aprann fèmen pòt wi. Fò w aprann fèmen yon pòt, blodè. Aprann fèmen yon pòt. An bon flannè. An bon flannè, ou wè, an bon flannè, ou se atis vre. Ou konprann? An bon flannè, ou se atis. Si m Shabba, m se atis. An bon flannè. Mwen monte anlè a, m t ap pran mikwo a. Tonnè boule m. Ou wè mwen menm, m t ap pran mikwo a, atis. An bon flannè. M t ap pran mikwo a, epi m t ap salye tout fanatik yo. M di kote fanatik Shabba yo, bon bagay. Epi m t ap di a, an pasan m wè èks madanm mwen anlè avèk kamarad, kòman yo rele Jeff. E cheri, kòman w ye? Jeff, anpil respè wi blodè. E ou konn sa k pase? Èske tout bagay anfòm pou nou anlè a la? Tout bagay anfòm pou nou? Ok, fè yon boutèy pou yo anlè a pou mwen. Fè yon boutèy pou yo anlè a. Bagay, li sou kont mwen. Li sou kont atis lan, fè yon boutèy pou mwen anlè a. Fè yon boutèy pou yo anlè a. You know? You know? Listen. Batay la se avèk brenn li jwe. Batay la se sa l jwe. Ou dwe toujou rete on top. Fò toujou make sure ke w rete on top. Ou dwe toujou rete anlè. Ou di fè yon boutèy pou mesye yo, ou konprann, fè yon boutèy pou medam yo anlè a la. Epi enjoy nou wi ti mesye, ti mesye dam yo, enjoy nou, anpil respè, anpil love. Bye, ou konprann? So, ou jere sa men. An granmoun, an bon flannè, ou jere sa. Ou konprann? Ou fè yo ba yo bwason tou anlè a wi. Ou fè yo pote yon boutèy pou yo wi. Ou fè yo pote yon boutèy pou yo. Epi sa w tande a la, epi kounye a ou fè, ou kraze, gade, se sa yo rele ou etèn limyè a. Se sa yo rele etèn limyè. Ou etèn limyè a. Ou monte nivo a, ou etèn limyè a. Epi sa w tande a la, pou ki rezon? Paske an reyalite, tout kaka w wè madanm ou ap fè a la, madanm nan bezwen atansyon nou, atansyon misye. Tout kaka w tande Claudia ap fè a, Claudia konnen si l Claudia jounen jodi a se paske te gen Shabba wi. Ni Jeff tou yo konnen depi pa gen Shabba, nan story a. Yo pa relevant ankò non nan kominote. An retire Shabba nan ekwasyon pou wè si gen Jeff, si gen Claudia. Retire Shabba nan ekwasyon pou wè si gen Jeff, si gen Claudia. Pa gen ni Jeff, ni Claudia nan ekwasyon. E se sa anpil moun pa konprann. Shabba poze w, tanpere w, relax. Pa bay tèt ou pwoblèm kamarad. Dezyèm, twazyèm eleman m ap touche avè nou. M tèmine. Nou wè, nou wè toutotan nou pa vin dekouvri, nou pa pran san nou pou nou konprann kisa ki Ayisyen, n ap viktim. Anpil nan nou pral anba tè pou granmesi. M ap redi nou sa, ou menm k ap tande m la. Toutotan nou pa konprann kisa sa vle di Ayisyen, gen anpil nan nou k ap fini mal. Gen anpil nan nou ki pral anba tè. Gen anpil nan nou k ap pèdi vi nou. Gen anpil nan nou k ap tonbe nan tchòbòl jis paske nou pa konprann sa k Ayisyen. Premye bagay ou sipoze fè, konprann konn kiyès ou ye antank Ayisyen. Konnen kiyès ki Ayisyen an byen. Lè w vin konprann kiyès ki Ayisyen an byen, lè sa a, w ap konn kòman pou di l. W ap konn kòman pou di l avèk yon bagay. M pral di nou yon sekrè. Èske nou wè ti dam yo rele e èske nou wè ti dam yo rele e kòman yo rele l? Ti blak la wi ki konn chante a wi. Rutshelle. Nou wè Rutshelle? Swiv Rutshelle pou nou wè byen. Nou wè Rutshelle? Swiv Rutshelle. Rutshelle ou wè la a, se yon fanm, si l te konn pale anglè menm jan avèk Flò, Rutshelle ale lontan san l pa gad dèyè. Te m redi sa m redi nou la. Si se te Rutshelle ki te nan plas Florence, Rutshelle ale lontan san l pa menm gad dèyè. M gentan konprann kiyès Rutshelle ye. Rutshelle ou wè la a, Rutshelle se yon moun Depi l jwenn yon opòtinite, li pa gad dèyè. E se sa k fè anpil moun gen pwoblèm a Rutshelle. Se sa k fè anpil moun rayi Rutshelle. Ou wè Rutshelle? Rutshelle konn lè l chanje kan. Rutshelle konn lè l kite etap. Rutshelle konn lè l fè li kite yon zòn. Rutshelle ou wè la. Gen nèg k ap vin di, oh wi, swiv pou wè. Yo, detanzantan yo bat pou yo kraze Rutshelle. Swiv pou wè. Rutshelle pa enbesil. Rutshelle rete la a anba vant ti mesye Martelly yo. Pou ki rezon? Rutshelle pa enbesil. Ayisyen ap vin pale kaka. Oh wi, boule lajan Petro Caribe. Oh wi, wi, de, oh wi, y ap entimide Rutshelle. Rutshelle pa okipe yo. Ou konn sa m renmen lakay manzè? Manzè konn sa k bon pou li. Tout kalanbè ou wè k ap vin, ah wi, monchè, oh wi, oh wi, oh wi, moun, se avèk moun sa yo. Sesi, li pa okipe yonn. Ou konn pou ki rezon? Manzè vin konprann Ayisyen ki jan yo ye. Gen de nivo l rive la, li pa pral pèdi, li pa pral pèdi rezon kote l rive a la poutèt de twa vakabon ki gen lòt pwoblèm y ap regle avè Martelly. Ou wè jan manzè rasyonèl? Manzè pa pral likide Martelly, relasyon l genyen avèk Martelly, pòt ki ouvri pou li, pòt lè Martelly ouvri pou li, kote l te ye a la, Martelly fè wout, lè Martelly fè wout pou li pou l pase, ou panse l pral likide yo pou kalanbè sou rezo sosyo, pou djòl bòkyè t gen pwoblèm avèk Martelly, k ap vin fè l fè kaka, get the fuck out of here, depi kilè Ayisyen te rekonesan konsa? Depi kilè Ayisyen nou gen pwoblèm nou a Martelly al boule kawotchou, nou gen pwoblèm a Martelly al boule kay Martelly, nou gen pwoblèm a pwoblèm a Martelly, men li menm se bagay atis li l ap regle. Nan moman m ap pale avè w la la, se sipèsta l te bezwen sipèsta. A y ap vin di w kisa n te sa n te konprann. O wi, o wi, mi, o wi, Rutshelle pa t sipoze jwe wòl, Rutshelle pa t sipoze jwe wòl bòn. Kòman pou Rutshelle pa jwe wòl bòn nan? Kòman, di m kòman pou Rutshelle pa jwe wòl bòn? Kòmsi se madan pitit Martelly yo te pou jwe wòl bòn. Nou janm fucking wè bòn an Ayiti ki milat? Bann ipokrit, bann trèt, bann chyen. Konbyen bòn an Ayiti nou wè ki milat? Konbyen bòn an Ayiti nou wè ki siro-libanèz? N ap vin, an, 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 e timoun anlè pou yo te pran pou yo te mete jwe wòl bòn nan? Bann malpwòpte. Nou tout, nou visye twòp. An, se timoun a po wouj, timoun cheve siwo, timoun je bagay, se yo menm pou yo te jwe, mete jwe wòl bòn. E, nan men wi, li pa t sipoze jwe wòl bòn, se wòl bòn yo mete l jwe. Nan, al gade reyalite peyi w. Konbyen fout milat nou wè ki bòn? Konbyen siwo libanè nou wè devan lakay nou k ap drive, ki bagay? Nou pran moun pou enbesil. Nou pran moun pou enbesil, nou pran moun pou egare. E, yo peye manzè pou li, l ap fè lajan ni, n ap vin pale kaka. Se li pou chanje, se li pou chanje reyalite nou, bann lanmèd. Ou menm w ap vin di, oh, Rutshelle, Rutshelle pa vle, oh, Rutshelle bòn, Rutshelle al jwe wòl bòn. Al gad lakay ou pou wè. Al gad lakay ou pou wè si w pa gen yon bòn andedan lakay ou, bann lanmèd. Al fout gad lakay ou pou wè an Ayiti, si w pa gen bòn k ap fè manje pou ou. Bann vye chyen, kounye a w gen pwoblèm a Rutshelle k ap jwe wòl bòn. Rutshelle ap jwe wòl bòn, e lajan li wi. Yo ap peye l pou sa wi. E pa gratis li fè l non. E pa gratis li fè l, yo peye l pou sa. Ou menm menm yon vye bòn lakay ou pa menm ka peye an Ayiti, w ap imilye l, w ap manke l dega, w ap fè kaka. Get the fuck out of here, bann ipokrit, bann Ayisyen bouda krab, bann rès moun, bann vye chyen. Moun nan, se yon atis li ye. Se atis Rutshelle ye, yo rele l, yo envite l pou l jwe yon wòl. Li jwe l, yo peye l, li vire do l, l ale. W ap vin pran pòz ou fache, ou estomake, oh Rutshelle, oh Rutshelle ap jwe wòl bòn. Konbyen bòn ou gen an Ayiti ki fout milat? Valè nou tout k ap pale kaka nan dyòl nou yo, nou tout gen bòn lakay nou wi. Bòn ki lakay ou a yon milat li ye? Bòn ki lakay ou a yon siwo libanèz li ye? Bann malpwòpte. Bòn ki lakay ou a èske fout milat li ye? Èske se siwo libanèz li ye? Siwo libanèz, kounye a nou te bezwen Martelly, nou te bezwen ti mesye Martelly yo pran yon milat pou yo mete l fè bòn. Konbyen fwa nou wè bòn an Ayiti milat? Ap vin fè makak. Nou tan nou rizye, tan Ayisyen je yo chèch, tan nou mètdam. Tan nou mètdam. Ou pa wè sa nou fè l? Ou pa wè sa nou fè la? Ou pa wè sa nou fè tifi a la? Ou pa wè sa nou fè ti dam nan la? Ou wè nou pran, nou pran, nou pa, nou krache sou li? Ou pa wè nou krache sou Florence? Bann mechan, bann kriminèl, bann asasen. Nou pa wè nou fucking fè konplo, nou krache sou li? Poutèt li nan VH1, nou fout krache sou li, bann malpwòpte. E moun nou ye, bann santi kaka. E moun nou ye, bann malpwòpte. Bon, sa manzè t al chèche nan mitan kaka sa yo? Sa l t al chèche nan mitan Ayisyen chyen, rès moun? Sa l t al chèche ladan yo? Se sa fè w wè Rutshelle, si se Rutshelle ki te nan plas Florence, Rutshelle ale. Bon tonnè boule m, Rutshelle pa t ap menm gade dèyè. Rutshelle ou wè la. Rutshelle pa t ap gade dèyè. Kounye a pou nou pa pè, pou nou pa pè, pou nou pran ti dam nan, nou pran Fednaelle, nou bay Fednaelle mikwo, epi nou imilye Florence. A jan nou mechan. Ayisyen se bèt ki mechan. Ayisyen se bèt ki mechan. Lè m di nou Ayisyen mechan, nou pran Fednaelle. Fednaelle. Nou pran Fednaelle, nou ba l mikwo. Nou bay Fednaelle mikwo. Nou vann Fednaelle. Hein, nou vann Fednaelle. Epi nou bay, nou kraze. M pral ba w dezyèm rezon ki fè yo kraze, ki fè yo frape misye. M pral ba nou dezyèm rezon. Dezyèm rezon ki fè yo frape manzè, Flò, se akoz de mari l, Malòn. Ou wè nan milye sa, anpil nèg ta renmen konyen Florence. Te m esplike nou sa m ap di nou la byen. Ou wè nan milye sa w wè la, nan milye HMI la, gen anpil nèg ki ta renmen konyen Florence. Anpil nèg ta renmen pase sou Florence, peze bounda Florence, drive Florence, konyen Florence, fuck up Florence. Anpil nèg ta renmen fè sa. Fanm nan anfòm, yo anvi kraze Florence. Men, lè yo voye je yo wè jan yo wè Malòn kanpe a, e yo sispèk Malòn nan li menm li genlè gen bon anglè sou li tou. Malòn nan li menm li nan bagay yo tou. Ou konprann? Sa w kwè k pase la daprè ou menm? Tout pale anpil ou wè ki pale anpil la la. Yo dè degrade yo. Yo dè montre ke yo pa anyen. Yo dè montre yo, e nòmal. Paske nèg yo pa bezwen sèlman vin chante non. Nèg yo bezwen bòbòt tou wi. Nèg yo pa bezwen sèlman vin moute sou chè, sou bagay y ap pwomote w sesi sela vin fè kaka la anlè a non. Nèg yo bezwen w pou yo plen mouda w tou wi. E sa yo dè fè a la, se montre yo dè montre misye ke yo ka kraze Marlon, yo ka bloke manzè, Marlon p ap ka fè anyen pou li, yo ka sesi sela, yo ka bagay. Se montre yo demontre misye. An reyalite, se pa Florence yo target non. Si w se yon moun k ap reflechi, se pa Florence yo target non. Se mari Florence nan ki kanpe an kwa. Ou konprann? Yo dèyè target mari Florence nan pou yo kapab rann Florence vilnerab. Yo bezwen rann Florence vilnerab, dekwa pou yo kapab koupe Flo. E, tout pwoblèm nan e la l ye. Tout pwoblèm nan e la l ye. Pa gen pale anpil la non. Pa gen anpil pale anpil la non. Yo vle fè konprann ke non, machè, se ou menm sèl ki pou ta la, bagay mari w vin la, vin anmède moun, kanpe an sipèsta, bon toutotan mari w la. Se yon fason y ap di manzè pou l debarase l de mari l la wi. Se yon fason y ap di manzè, kite mari w lan mete l de kote, se ou menm ki sipèsta a, men misye se pwoblèm nan, gade pou wè. Gade pou wè. Kiyès ou panse ki pran bagay la a kè? Ou pa wè se Marlon? Kiyès ou panse ki kanpe dèyè do Florence? Ou pa wè se Marlon? Kiyès ou panse k ap kanpe fas a avèk tout bagay? Ou pa wè e Marlon? Sistèm sa a pa bezwen, HMI la pa bezwen mari a madanm. HMI la pa bezwen mari a madanm. HMI la bezwen fanm ki pa gen nèg pou yo konyen lè yo vle. HMI la pa bezwen mari a madanm k ap vin fè kaka. HMI la pa bezwen sa non. Yo bezwen fanm tankou Rutshelle, yo bezwen fanm tankou kòman yo rele Blondie, yo bezwen fanm tankou Fednaelle, yo bezwen fanm tankou lòt atis yo la pou yo peze. Pa gen madanm bezwen nan fanmi, oh wi mari, mari a madanm, kisa yo bezwen ladann? Sa yo bezwen la? Yo pa bezwen bagay konsa. Y ap fout yo ekwasyon nan mouda yo. Y ap fout yo ekwasyon nan mouda yo jiskaske yo dekouraje. Se sa k ap fèt la wi. E sa k ap fèt la? Yo target misye. Yo ta renmen, yo ta renmen. Bon, ou wè, m ap di nou yon ti bagay. Se tann y ap ret tann pou relasyon sa a ta kraze. Pou yon nèg vin avèk Flo. Yon nèg ta vin avèk Flo la. Gade, yon nèg ta vin avèk Flo la. Si Flo ta gen pwoblèm avèk Marlon, yon nèg ta vin pran Flo la. Nèg sa yo ta pral, HMI la ta pral ranje kò l pou yo fè nèg la vin sipèsta la. Ah! Gade, HMI la ta pral ranje kò l pou yo fè nèg la vin sipèsta paske li pran Flo. E m pral di nou yon ti bagay nou menm ki pa konprann Ayisyen. Si w bezwen konprann Ayisyen, pran pòz ou gen pwoblèm a madanm ou. Pran pòz ou gen pwoblèm a mari w. Si w bezwen konprann Ayisyen. Si w bezwen pou w rann ou kont si Ayisyen gen moral, si Ayisyen se moun. Pran pòz ou gen pwoblèm a mari w, pran pòz ou gen pwoblèm a madanm ou. Epi gade pou w wè kòman Ayisyen ap reyaji. Ou konn sa, ou konn kòman Ayisyen pral reyaji? Yo pral pran pòz, yo pral ba w advice. Yo pral pran pòz, yo pral ba w, yo bon zanmi w. Yo pral pran pòz, yo pral di w non misye pa sipoze aji jan l aji konsa avè w. Misye pa sipoze act jan l act konsa avè w. Yo pral kòmanse pale avè w nan telefòn, kenbe w long nan telefòn, deal avè w nan telefòn, pokipe w. Ou panse tout konseye l ap ba w konsèy, advice, a mari w lan, sesi sela, flanbe l bezwen flanbe mouda w. Pa gen manti ladan l. Pa gen manti ladan l. Flanbe li bezwen flanbe mouda w. W ap pran w al pran pòz monchè, jan w bagay la pase a mari w la, li pa sipoze pase konsa, misye se yon nèg, monchè, m te wè bagay yo ap byen mache, ou konprann, ben ekoute, pa kraze kò pou sa, se yon moun, gade, w ap pale kaka, gade, flanbe l bezwen flanbe mouda w. L ap ba w pawòl la, l ap pran pòz li kenbe w, l ap pèse konbyen tan avè w nan telefòn, l ap fann mouda w kanmenm. Ou konn pou ki rezon? Li konnen w nan yon pozisyon vilnerab. Li konnen w nan yon pozisyon vilnerab emosyonèlman e santimantalman. Li konnen w nan yon pozisyon vilnerab. Mentnan, l ap bat pou l montre w ke bagay, pa gen manti ladan l. Ou menm ki pa gen bon sans, ki pa gen bon lisidite, ou panse nèg la se bò kote w li ye. Men, sa w bliye, nan pale, pale, pale nan radyo, nan pale, pale, pale nan telefòn, nan pale, pale, pale nan telefòn, gen yon abitid k ap konstwi. Gen yon abitid k ap konstwi. Nan pale, pale, pale nan telefòn, gen yon transfè denèji k ap fèt. Pale, pale, pale nan telefòn, gen yon transfè denèji k ap fèt. Monchè, lè ap jwe wòl konstwi. Se rete w rete w wè bwa nan mouda w wi. Se rete w rete w wè w ap pran bwa wi. Ah! Sa w te konprann? Ou se rete w rete w w ap pran bwa. Lè bay de time pou w reveye. Bay de tanbou reveye, m konnen w gentan anba bwa. Ah ah, bay de tanbou je w klè. Ou gentan anba bwa, ou gentan anba bwa. Ou wè tout nèg ayisyen k ap vin pran pòz yo moralis kibò? Kibò ayisyen te moralis? Al kwè sa koko. Ayisyen moralis avè kiyès a madanm moun? Ayisyen moralis avè kiyès? Avè mennaj moun? W ap konn jòj. Ayisyen yo di w wi. Ou pa yo tèlman gen vis yo di w se zanmi m li ye. Chante a di w se zanmi m. Wi se zanmi m li ye. W ap konn jòj. Wi se zanmi m li ye. W ap konn jòj. Nou chita la pou n pwopoze gare nou. Ayisyen yo di w wi. Ayisyen pa bay pase. Dezyèm bagay, aprann konn sa. Ayisyen pa ba w pase. Men yon lòt sekrè ankò. Ayisyen pa janm bay Ayisyen parèy li pase. Si w panse se yon Ayisyen ki pral ba w pase, ou kaka. Ayisyen p ap janm ba w pase. Le jou Ayisyen ou yon Ayisyen ba w pase, konnen l pa Ayisyen ankò. Ayisyen p ap ba w pase. Nan. Ayisyen ap bare wout pou ou. Ayisyen p ap ba w pase. Se ou ki pou pase. Zanmi m, se ou ki pou pase pou toujou sipriz Ayisyen. Pou toujou fè Ayisyen sezi. Se ou k pou pase. Ayisyen p ap ba w pase. Bon dayè, Ayisyen tèlman p ap ba w pase, ou anlè Ayisyen dè rale w vide atè. Kounye a w bezwen Ayisyen pral ba w pase kibò? Bon ou anlè wi. L ap fè tout rèv li se rale w vide atè. Epi l pral ba w pase. Ki kote l pral ba w pase a? Vè kèlè l pral ba w pase? Ki kote Ayisyen pral ba w pase a? Ou anlè wi l dè rale w vide atè. Kounye a ou menm ou panse Ayisyen pral ba w pase. Ki bò? Ki kote l pral Ayisyen pral ba w pase a? Kounye a m tande nou sezi nan HMI la poutèt sa yo fè Florence. Sezi? Gen bagay ki enposib lakay Ayisyen? Te m esplike nou sa. Di m yon bagay nou konnen ki egziste sou latè Ayisyen pa eksperimante. Pa gen anyen negatif Ayisyen pa eksperimante. Pa gen anyen negatif nan mond lan Ayisyen pa eksperimante. Bon dayè, n ale pi lwen. Nan tout sa ou konnen lòm fè ki mal, Ayisyen fè pis pase tout. Bon, m pral ba nou yon sekrè, nou panse se jwèt? Menm Satan pè Ayisyen. Zanmi, menm Satan pè Ayisyen. A, nou panse se jwèt m ap ba nou la? Satan pè Ayisyen. Satan nou wè la. Satan pè Ayisyen. Ayisyen. Si Satan al ret Ayiti, si Satan al ret Ayiti, yo tiye Satan, yo leve zonbi Satan lontan wi. Ayisyen wè la. Nou genlè panse se jwèt m ap ba nou la. Si Satan al, kòm Satan se nèg ki pè mouri, rezon ki fè w wè Satan rete anlè, rezon ki fè w wè Satan rete anlè, Satan se nèg k ap fonksyone nan zòn Etazini. Ou pa wè Satan se nan zòn Etazini kote blan yo rete? Satan, ou voye Satan Ayiti, ou panse Satan prale? Satan se nèg ki pè lanmò, Satan pa prale non. Ayisyen ap fè konplo yo manje Satan wi. Yo pral rayi Satan poutèt Satan kote li ye a. Ayisyen ap fè konplo, y ap manje Satan poutèt Satan kote li ye a. Satan pa t sipoze Satan, se Ayisyen ki te sipoze Satan. Ayisyen ap fè konplo pou yo fout Satan yon kout poud, yo manje Satan, yo manje Satan, yo leve zonbi Satan. Satan nou wè la. Bondye mande Satan pou ki rezon se anlè w rete sèlman. Al fè yon vizite Ayiti. Satan di bullshit. Satan di bon, li p ap met pye l anba, li p ap desann Ayiti non. Satan, Satan di pa gen kaka konsa, sa m al chèche nan peyi djòl bòkyè sa. Mwen menm, Ayisyen se bèt k ap talè la ou tande mouri la. Satan di talè ou tande l mouri, Ayisyen leve zonbi l. Ayisyen leve zonbi Satan. Satan di peyi sa li p ap pase bò kote l. Nou menm, menm Bondye pa vle wè, menm Satan pa vle wè nou. Satan p ap pase, menm Bondye pa vle pase. Ayisyen se dènye espès ki gen nan mond lan. Dènye espès ki genyen la nan mond lan. Nou fè tout esperyans nèt wi. Nou fè esperyans. Nou se yon peyi ki fè tout esperyans negatif nèt wi. Tout esperyans negatif. Nou fè dènye kras nèt wi. Ki bagay mal nou pa fè an Ayiti? Dènye kras. Ayisyen, se sèl peyi nan lemond. Se sèl peyi nan lemond yo pran prezidan, yo tiye l, yo trennen l nan lari. Ayiti wi. Sèl peyi nan lemond yo pran prezidan andedan yo, yo tiye l, yo trennen l nan lari. Ayiti. Ayiti se sèl peyi yo pran pè fondatè peyi a, moun ki bay peyi a endepandans. Ayiti se sèl peyi ki tiye pè fondatè l ki ba l endepandans, yo asasinen l, yo kite kò a nan lari pou chen manje kò a. Ayiti, Ayisyen. Nou panse se moun malpwòpte sa yo ye. Non, nou moun fou nou ye. Moun ki ba yo endepandans lan, yo tiye l. Yo lage kò a nan lari. Ok? Se sèl an Ayiti wi. Ayiti ou wè la, Ayisyen. Ayiti se sèl peyi. Yon prezidan, yo pral asasinen yon prezidan, pa gon katouch ki tire. Ayiti ou wè l, andedan lakay li. Ayiti se sèl peyi yon prezidan andedan lakay li, kouche a madanm li. Asasen antre vin tiye l, yon katouch pa tire. Sèl an Ayiti, kaka konsa pase. Nou pa konn sa k Ayisyen an tande. E ya vin pran pòz nou konn Ayisyen. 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 Ayiti se sèl peyi non yon premye minis site, tande, non yon premye minis site nan asasina yon prezidan, premye minis lan di l pral fè eleksyon. Tonnè boule m. Ayiti ou wè la, se sèl peyi non yon premye minis site, non premye minis lan site nan krim, nan asasina yon prezidan, li sispèk, li pa reponn devan lajistis e li deside pou l fè eleksyon. Ayiti ou wè la. Nou poko konn sa k ou poko konn sa k Ayiti a, w ap konn sa k Ayiti a. Nou poko konn sa ki Ayisyen. Ayiti se sèl peyi ou malad la ou pral mouri. Ou malad ou pral mouri. Tout moun nan katye a konn maladi w, konn kilè w ap mouri. Tonnè boule m, sèl ou menm ki pa konnen. Ayiti se sèl peyi ou malad, y ap manje w nan katye a. Ou pral mouri, yo pral leve zonbi w. Tout moun nan katye a konnen kilè w ap mouri, kòman yo pral leve zonbi w. Sèl ou menm ki pa konnen. Sèl ou menm ki malad la ki pa konnen. Sèl ou menm ki malad la ki pa konnen. Ou konn kilè w pral konnen? Lè yo leve zonbi w. Lè kò yo vin leve zonbi w konnen. E pa sere m ap ba w la wi. Bon, nou genlè panse se, nou genlè panse Ayisyen yo dou wi. Lè nou pran Ayiti kòmsi, nou pran Ayisyen kòm yon peyi jwèt. Non, Ayiti pa yon peyi jwèt blodè. Ayisyen se bèt. Ayisyen pi fò pase Jida wi. Ayisyen nou wè la wi. Se bèt k ap monte yon kou pou ou la. Ayisyen se bèt k ap monte yon kou pou ou la. L ap monte yon konplo pou ou la. Tonnè boule m. Ou se dènye moun k ap konnen. E lè w konnen l twò ta pou ou. E pa pou 100 rezon non yo kenbe Ayisyen aleka nan mond lan. Tout kote w wè Ayisyen parèt yo kenbe l aleka. E pa pou 100 rezon non. Paske Ayisyen papa, pa gen kote l rive l pa fè kou non. Ayisyen konn soti lakay li. Ayisyen se sèl nèg k ap sot lakay li la. Epi l di konsa, li pral pase sou entèl wi. Ayisyen se sèl nèg k ap kite lakay li. Pandan l ouvè pòt lakay li, li pral soti, li di bon jodi a la, m pral pase, m pral bon sou entèl. Li pral bon sou entèl wi. Ayisyen, li chita lakay li, li reflechi kòman l pral bon sou ou wi. M pa konprann non, kòm nou menm, nou menm n ap viv nan yon lòt peyi, se sèl moun k ap chita lakay li. Li di, l ap sot lakay li, li di w li pral bon sou, li pral bon sou entèl. Li gentan planifye nan may li kòman l pral bon sou ou. Ayisyen. Ayisyen frè m. Kounye a ou rive kote ou rive a, pou Florence rive kote l rive la, pou l al griyen, pou l al kite, pou l al mennen pote tèt li ba Ayisyen, pou Ayisyen vin kaka sou tèt li, pou Ayisyen vin pete sou li. Genlè Florence pa konprann. Florence genlè pa konprann anyen. 99 pousan Ayisyen nan HMI la ta renmen nan plas Florence wi. Te m redi sa m redi ankò. Pou Florence. 99 pousan Ayisyen nan HMI la ta renmen nan plas ou. E m ap di sa pou Malòn tou. 99 pousan gason ayisyen ki nan HMI la ta renmen nan plas Malòn. Malòn gen dwa pa konprann sa m ap di an la. Nou gen dwa pa konprann sa m ap di an la. 99 pousan fanm nan HMI la ta renmen nan plas Florence. 99 pousan nèg nan HMI la ta renmen nan plas Malòn. 1, yo ta renmen se yo ki pou gen grenn fanm sa nan men yo. 2, yo ta renmen se yo menm ki pou ap pase nan VH1 avèk Florence. Pa gen manti nan sa m ba w la la. Pa gen manti nan sa m ba w la la. 99 pousan. Y a fè misye annik parèt, li panse tout nèg pral ouvri bra ba li. Malòn tonbe mal. Li panse nèg yo pral ouvri bra ba li, sesi sela, fè l pase konsa. Non, Ayisyen pa konsa. Ayisyen anvye. Ayisyen rayisab. Ayisyen renmen gen gwo kè. Ayisyen jalou. Depi w fè pwogrè, Ayisyen gentan rayi w. Depi w gentan fè pwogrè, Ayisyen anvye w. Depi w gentan fè pwogrè, w kite yo, Ayisyen pa, tout refleksyon l se kòman l pral fè w, kòman l pral rale w desann. Kòman l pral detwi w. E sa Ayisyen an ye. Ayisyen pa nan moun k ap vin parèt kòmsi ki pral, depi kilè Ayisyen te rekonèt pwogrè? Depi kilè Ayisyen te valorize moun ki fè pwogrè? Kibò? Ti nèg pa tèt grenn ou ye menm jan avè l? Kibò? Li pral ba w pase konsa, al rive, al kale kò w, al mennen, al byen woule, al pase sou li? Kibò? Kiyès ou te ye? Kiyès ou te ye? Talè yo gentan rale pase w. Yo gentan di o wi se ti fanm ki te rete bò lakay la. O wi se ti fanm ki te rete bò sesi, bò sela. Men fò manzè mè ouvri je l. Fò manzè mè ouvri je l. Pou gen de kote w rive nan lavi, ou pa ka vin tounen. Wè, gen yon tèks labib. Te m bloke yon kalanbè k ap vin di sa misye ap di konsa. Blòk. Ap vin chèche anba la mwen, malpwòpte. Gen yon tèks nan Bib lan ki di konsa. Ou pa dwe janm tounen nan vomi. Nan vomi w vomi. Manzè pa sipoze tounen lòt bò a. E manzè vin kriye kounya. Ayisyen renmen wè lè w ap kriye. Ayisyen renmen wè lè w ap plenyen. Ayisyen se bèt ki renmen wè lè dlo nan je w. Ayisyen se bèt ki renmen wè lè w tris. Se konsa. Paske lè w tris, sa fè kè l kontan. Lè w gen dlo nan je w, sa fè kè l kontan. Li menm, vi l deja mizerab. Vi Ayisyen an deja mizerab. Lè l wè w menm w ap fè pwogrè, sa dekouraje l. Sa li menm ba l pwoblèm. Li pa gen nivo pou l konprann sa. Li poko nan nivo pou sa. Pou l konprann pwogrè. Li poko rive nan dimansyon sa. Fò manzè resezi l. Gen de kote w rive w pa dwe gade dèyè. Gen de kote w rive w pa dwe fè bak. E Ayisyen se bèt ki opòtinis. Si w wè yon Ayisyen zanmi w, se paske l wè yon bagay li ka souse lakay ou. Ayisyen se bèt ki opòtinis anpil. Depi w Ayisyen zanmi w, konnen l jwenn yon bagay pou l souse akò w. Ayisyen se ènmi w li ye natirèlman. Ayisyen se ènmi natirèl ou. Depi w wè l vin pran pòz zanmi w, konnen se yon bagay l ap souse lakay ou. Kon l fin souse l, l ap detwi w. L ap detwi w. Se ènmi natirèl ou. Ayisyen se ènmi natirèl ou li ye. Ènmi natirèl ou. Men depi w wè l douzyèm ou, konnen l gon bagay l ap eksplwate. Konnen l gon bagay l ap souse, konnen l gon bagay l ap jwi, gon bagay lakay ou ki atire l, ke l ap eksplwate, ke l ap bagay. Kon l fin eksplwate l, kon l pa bezwen w ankò, kon l fin eksplwate l, kon l pa bezwen w ankò, epi se lè sa w pral wè, se ènmi w li te toujou ye. Ènmi w li te toujou ye. E se sa k fè nan may ou, piga w confuse. Lè w wè Ayisyen, piga w mete nan may ou ke Ayisyen zanmi w. Non. Ayisyen gon bagay lakay ou petèt l ap eksplwate. Men Ayisyen pa zanmi w. Se pi gwo erè ou ta met nan may ou. Pou ta panse ke Ayisyen zanmi w. Ayisyen pa konn sa yo rele zanmi. Ayisyen konnen opòtinite. Li wè w la, li wè yon bagay lakay ou, l ap eksplwate l. Kon l fin eksplwate, pandan l ap eksplwate l la, li nice avè w, li sweet avè w, l ap ba w anpil love, l ap ba w sesi, l ap ba w sela, ou menm ou panse se zanmi, al kwè sa. Li pa konn sa yo rele zanmi. Li pa konn sa. Kon l fin jwenn sa l bezwen an. E lè sa w pral wè l te ènmi w. Se sa k fè Ayisyen toujou ap di, oh wi, se yon bon zanmi m ki fè m sa. Ayisyen toujou ap di w, oh se yon bon zanmi m ki trayi m. Oh wi, se yon bon zanmi m ki entèl. Entèl se te bon zanmi m li te ye. Entèl, oh wi, Jeff se te bon zanmi Shabba. Entèl, oh wi, oh Jeff se te bon zanmi Shabba. Ki bò? Oh wi, entèl se te bon zanmi m li te ye. Yon zanmi m wi ki fè m sa. Men menm, mwen p ap nan zanmi ankò. Mwen menm m met Ayisyen atè. E poutèt sa nou toujou ap di, oh m met Ayisyen atè. Mwen pa bezwen Ayisyen kòm zanmi ankò. Se kon nou pran nan men Ayisyen, nou rann nou kont ke Ayisyen se dyab. E kon nou pran. Men Ayisyen, frè m, depi w fè pwogrè, depi w bezwen fè pwogrè, kenbe Ayisyen lwen. M ap redi sa nou ankò. Depi w bezwen fè pwogrè, kenbe Ayisyen lwen. E pa okipe Ayisyen k ap vin di w, o wi, li se bon moun. Pa okipe kaka konsa. Ayisyen pa konn sa ki bon. O, Ayisyen se bon moun. Pa gen kaka konsa. Pa kite yon Ayisyen vin di w li se bon moun. Pa gen kaka konsa. Se konprann nan kouri w ap wè nan ki kaka w pran. Se ou t pou konn tèt ou. Se tèt ou pou konnen. Se ou t pou pwoteje tèt ou. Se ou t pou veye tèt ou. Pa okipe moun k ap vin di w wi, yo bon moun, a wè mwen menm pa nan konsa, sesi. Pa okipe pyès moun. Sou gad ou pou kanpe ou menm. Don't trust no fucking body. Pa trust pèsonn. Depi se Ayisyen li di w ye, pa trust li. E bagay serye wi, se konpran ou konnen. Se konpran ou konnen. Bon, se konpran ou konnen ou pran yon kout poud. Se konpran ou konnen ou wè pi, e konpran ou kòmanse ap anfle, ou wè ou te pran yon kout poud. Se konpran nan yon bagay ou wè ou konprann. Se kon ou mouri, ou wè yo leve w nan zonbi, ou gentan konn, ou wè kiyès ki mouri. Ayisyen pa nan kaka. Ayisyen se kenbe, kenbe sa yo lwen. Sa yo rele Ayisyen, kenbe sa lwen. Si w vle fè pwogrè, m ap redi w sa ankò, si w bezwen fè pwogrè, kenbe Ayisyen lwen. Epi, avanse. Keep moving. Keep moving. Avanse. Kenbe Ayisyen lwen. Ayisyen toujou gon yon ti poud li sere anba zong li pou ou. Ayisyen toujou gon pwazon anba zong li pou l ba ou. Ayisyen toujou gon grenn poud, yon vye poud li sere anba men l pou l poudre w. Ayisyen. L ap vin lakay ou, l ap pran pòz zanmi w, l ap pran kilòt ou. L ap vin lakay ou, l ap pran pòz zanmi w, l ap pran slip ou. L ap vin lakay ou, l ap pran pòz zanmi w, l ap pran rad ou. L ap vin lakay ou, l ap pran pòz zanmi w, l ap pran soulye w. Pou l al detounen w, pou l al dejwe w, pou l al twoke, pou l al chanje w, pou l al vire w tèt anba. Se kon Ayisyen yo non, Ayisyen pa nan kaka. Ayisyen pa nan kaka. Ayisyen an pa jwe. Se ou t panse ke Ayisyen an gen lanmou. Sa pa konn sa yo rele bagay lanmou an ditou. Bon, Ayisyen an tèlman dwòl menm peyi l li pa renmen non. Eh, kisa ou te panse te ka soti lakay yon moun, yon nasyon ki tire pwòp pè fondatè nasyon an? Eh, nou genlè panse se te blan franse. Nou genlè panse se Napoléon Bonaparte ki te tiye Dessalines. E pa Napoléon Bonaparte ki te tiye Dessalines, non. E lè te konnen yon moun fou. E Napoléon Bonaparte ki te tiye Dessalines? Se Leclerc ki te tiye Dessalines? E on la pou vin pran Ayisyen pou yon bagay pou nou, e nou t panse malpwòpte sa yo se bagay. Se Napoléon Bonaparte ki te tiye Dessalines? Se Leclerc ki te tiye Dessalines? N ap konn jòj. E Kapwa Lamò te tiye Dessalines? E se blan meriken ki te tiye Dessalines? Se blan meriken ki te tiye Dessalines? Blan meriken? Hein? Lè y ap pran pòz nou rayi blan meriken, nou rayi fransè, se yo te tiye Dessalines? Se yo te fè konplo pou manje Dessalines? Se yo te fè konplo pou asasine Dessalines? Hein, nou pran pòz, nou pran pòz sesi, nou pa vle wè blan. Ki bò? Nou fout tiye Dessalines, nou vann peyi a bay blan. Ayisyen, nou tiye Dessalines, nou bay peyi a blan. Vin pale kaka nan figi moun. Se blan franse te tiye Dessalines. Dessalines t ap batay kont blan franse. Men e pa blan franse te tiye Dessalines non. Blan franse pa t nan konplo pou asasine Desalin. Nou genlè pa konn sa. Si nou pa t konn sa, m tou di nou sa. Blan franse pa t nan konplo pou asasine Desalin. Blan franse pa t nan konplo pou asasine Salnav. Blan franse pa t nan konplo pou asasine, pou sot. Blan franse pa t nan konplo. Blan ameriken, blan franse pa t nan konplo pou sote palè a avèk Cincinnatus Leconte, non. Blan franse avèk blan ameriken pa t nan konplo pou yo. Se ayisyen. Ayisyen. Ayisyen, aprè a m tande n ap vin di m, o wi, o wi, nou gen pwoblèm. Ki blan, vè kilè? Vè kilè? Nou pa wè blan yo se lespas y ap kolonize? Nou pa wè blan yo se gran wout y ap fè? Nou pa wè lasyans ap devlope nan lòt peyi? Nou pa wè blan yo se bagay pwogrè y ap regle? Nou menm nou pa wè se tout sa ki bon pou nou nou tiye? Nou tiye Salnav, nou asasine Desalin, nou manje Salnav, nou manje Cincinnatus Leconte, nou manje Tirésias Simon Sam, nou manje Jovenel, nou bay koudeta, nou detwi, nou kraze, nou boule, nou met dife, nou vole lougawou, nou vole chanpwèl, nou leve zonbi moun, nou fè moun al travay, nou malfektè. Kisa nou fè de pozitif? Kisa Ayisyen djòl bòkyè fè de pozitif? Ou pa tout gran peyi ap devlope, ap fè lajan, ap pran lajan pou fè rechèch. Tout gran peyi ap fè lajan pou fè rechèch. Nan medsin. Y ap fè rechèch nan medsin, reyini gran doktè, ekspè, ap chèche de fòmil matematik pou yo jwenn ki fòmil pou yo geri tèl maladi. Ou pa wè nou menm, ou pa wè Ayisyen se nan laboratwa yo chita y ap reflechi ki nouvèl poud, ki nouvèl poud yo pral bay pou yo poudre moun. Nou pa wè se nan laboratwa Ayisyen chita anba tonèl ap reflechi ki nouvo batri yo pral mete pou yo tiye moun. Nou pa wè se nan laboratwa Ayisyen chita an Ayiti anba tonèl ap jwe domino, y ap reflechi ki dènye grenn kout poud yo pral monte, ki dènye grenn pyès yo pral monte, ki dènye grenn bagay. E sa pou detwi lavi moun. Pandansetan, timoun nan gran peyi, y ap reflechi nan devlopman ekonomik, y ap reflechi kòman, ki kote yo prale, ou konprann, ki peyi ki pral, ki dènye devlopman ekonomik ki pral fèt, ki dènye dekouvèt syantifik ki pral fèt, ki bagay pou valorize lavi, pou sove lavi moun, lavi blan, lavi sesi sela. Nou menm, sa n ap fè? Kisa nou fè? Kisa nou fè? Bon, m ba nou defi, ban mwen yon bagay de, ban mwen yon bagay de pozitif nou fè depi 1804. Tonnè boule m. M ba Ayisyen defi. M ba nou grenn, nou grenn nan defi. Ban mwen yon bagay pozitif nou fè depi 1804. Depi yon Ayisyen ban m yon sèl grenn bagay pozitif nou akonpli depi 1804, bon m pa pale ankò. Depi 1804, yon sèl bagay pozitif nou akonpli nan mond lan. Sèl 1804. Tonnè kraze m, sèl 1804 nou fè. Apre sa, se kaka sèlman nou voye. Kaka nou kaka, detwi lavi, detwi tout sa nou pwodwi, kraze brize, anyen serye pa pwodwi. Ayiti wè la. Sèl 1804. Bon, y ap fè, bon, y ap fè eli nou kenbe tou. Vire tounen nou pa wè se sèl 1804 n ap pale. E vire tounen se 1804, 1804, 1804, paske se sèl sa nou gen. Se sèl sa nou gen de pozitif, wi. Tonnè boule m, se sèl 1804 la nou gen de pozitif. Apre sa, nou gen 200 zan n ap fè chawonj, nou gen 200 zan n ap fè kaka, nou gen 200 zan n ap detwi lavi moun, nou gen 200 zan n ap leve zonbi, nou gen 200 zan n ap vole lougawou, nou gen 200 zan n ap bay moun kout poud, nou gen 200 zan n ap bay moun kout mò, nou gen 200 zan n ap tiye prezidan, nou gen 200 zan n ap monte konplo, nou gen 200 zan. Atche! Kisa Ayisyen fè de bon? Kisa Ayisyen fè de bon? Menm Satan kouri kite peyi a. Menm Satan kouri kite, tèlman Satan pè nou. Tonnè boule m, tèlman Satan pè Ayisyen. Satan kouri kite nou. Ki bagay de pozitif nou te fè? Se sèl Desalin wi ki te fè yon bagay serye. Sèl Desalin ki fè yon bagay serye. Apre sa, depi de 1804 a nos jours, pa gen anyen nou fè. Anyen. Anyen de pozitif. Tout sa nou fè nan mond lan, depi 1804, tout sa nou fè nan mond lan, pou yo pale de Ayisyen, se destriksyon. Boule kawotchou, rele aba, rele viv, blòk peyi, lòk peyi, enpeche timoun al lekòl, kraze biznis malerèz, Fout dife kay malerèz, mete dlo nan je malerèz, fè pèp la kite peyi, al an egzil, pran kann tè, pase anba fè, ale an Repiblik Dominikèn, al fini Chili, voye jenès la Chili, voye jenès la Brezil, voye jenès la anba pon, w ap betizye. Menm Satan nou egzile andedan peyi a. Menm Satan pa vle ret an Ayiti. Ou tande yo di w Satan, Satan pral nan lanfè? Satan pa vle rete an Ayiti. Sa l pral chèche? Nou gen lè panse Satan renmen lanfè. Satan pa pral chèche nan lanfè. Sa l pral chèche an Ayiti? Nou gen lè panse Satan se, ou pa wè Satan se koudeta l t al de bay? Satan se koudeta l t al bèl fè. Sa l pral chèche nan lanfè? Sa l pral chèche an Ayiti? Se sèl kote Satan kouri. Satan pa vle met pye l non. Men Satan, dènyèman la, dènyèman la, gon de twa zanj ki di Satan fò yo ta fè yon rive Ayiti. Satan di al Ayiti ki bò? Pou y al kidnape l? Satan pa vle al kidnape l an Ayiti. E petèt sa Satan pa met pye l. E pa vle kidnape l. E Satan te konn moute anlè a. Satan te konn moute kot Bondye. Bondye di Satan kote w soti la. Satan di Bondye, je viens de parcourir la terre et de m'y promener. Epi Satan di, ou te pase Ayiti? Satan di, hell no! What the fuck? Kisa m t al fè nan peyi, nan lanfè sa? Hein, Bondye di Satan, èske w te pase Ayiti? Ou sot pakouri latè, èske w te pase Ayiti? Satan di, hell no! Kisa m pral chèche nan lanfè sa? Li pa pral ladan l, sa l pral chèche? Sa l pral chèche andedan Ayiti? Nèg la bezwen nan paradi ou menm ou pral voye l nan lanfè, sa l pral chèche? Kisa l pral chèche nan lanfè? Sa l pral chèche nan lanfè? Nou pran yon peyi nou fè l tounen lanfè, menm Satan pè al ladan l pou yo pa kidnape l. Kote Satan, Satan pa gen, Satan gen ti kòb li pou l distrè l nan monn nan, kote Satan gen kòb pou l al bay kidnapè? Kote Satan gen kòb pou l al bay kidnapè? Hein? Kote Satan gen kòb pou l al bay kidnapè an Ayiti? Satan di monchè, depi l ap mache premye fwa l wè kaka konsa, nèg yo rayi l poutèt li Satan. Ayisyen rayi Satan poutèt li Satan. Menm Satan yo anvye. Hein, menm Satan yo jalou, se yo ki te sipoze Satan, se yo ki te sipoze sa. Menm Satan wi yo jalou. Y ap fè konplo pou yo pran plas Satan. Ayisyen wi. Ap pale kaka. Nou wè se moun malpwòpte sa yo ye. Menm Satan wi. Yo vle monte pi, yo anvye Satan, yo rayi Satan. Y ap batay pou yo wè si yo te ka nan plas Satan. Sa Satan pral chèche lòt bò? Sa Satan pral chèche an Ayiti? Satan. Satan gen yon bagay serye li pral regle an Ayiti li pa pral regle. Satan gen bagay lagè nan mond lan l ap regle. Satan se, ou wè ki kote li ye la, se avèk Poutine. Li chita a Poutine, avèk Biden. Satan gen bagay mond lan l ap regle. Ah, ou pale de Ayiti. Ah, Satan se nan Konsèy dè Nasyon Zini li chita, ONU, l'OTAN, se bagay sa yo, bagay misil k ap tire anlè, se bagay sa yo l ap regle. Ah, Satan pral pèdi tan l avè malandren an Ayiti, nan yon lanfè an Ayiti. Moun sa yo, Satan pral chèche anba. Satan pral chèche anba. Ah, pral pèdi tan l, al chèche anba. Kisa l pral chèche? Ah, kounye a ou panse yo pral chèche an Ayiti. Ah, nou fou. Tèt nou genlè pa klè. Eh, Satan yo di ou menm pè fondatè peyi a Desalin, Ayisyen manje. Eh, lè yo bay Ayiti, lè yo bay Satan nouvèl la. Eh, Satan, yo bay Satan nouvèl la, menm Ayisyen t manje Desalin. Satan sezi. Ah, di, depi l ap mache, l poko wè mèvèy sa, non. Eh, yo bay a Satan nouvèl ke Ayisyen manje Desalin. Satan di ki Desalin? Yo di Satan, yo di Satan, jan w tande a Desalin ki te batay kont blan pou bay prezidan. Yo di kiyès ki manje? Yo di Ayisyen ki ankò ki manje Desalin. Satan di bon, ou wè moun sa yo? Epi nou, mwen menm nou ta renmen m pase lòt bò a. Mwen ap boule, m p ap met pye m. Eh, nèg yo pral monte, nèg yo pral chèche. Sa Satan pral chèche? Yo wè dènyè grenn nouvèl la, la yo di Jovenel, on katouch pa tire pou Jovenel. Lè yo pote bagay dosye a bay Satan. Yo di Satan pa tande Jovenel tonbe. Eh, Satan di, kòman Jovenel tonbe a? Eh, wi, Satan, Jovenel tonbe. Satan di Jovenel pa ka tonbe. Oh, ou pral di m, pou jan m konn wè nèg sa yo a zam kanpe bò kot Jovenel epi l tonbe. Pa, yo di Jovenel tonbe, on katouch pa tire. Satan di, sa di, Satan di, Jovenel di, gade, lè Satan pran nouvèl, yo asasine Jovenel lakay li, menm on katouch pa tire. Satan oblije rele tout sekirite l nèt li gen pou l pase yo antrevi, pou l gade, li retcheke tout nèg, mande tout nèg ki nan antouraj li èske yo ayisyen. Tout vye zonb, tout vye moun, tout sòlda Tout anj ki te kanpe bò kot Jovenel, bò kot Satan, Satan pase tout an revi nèt. Èske w se Ayisyen? Ki kote w fèt? Tcheke tout nèg. Depi l jwenn yon vye zanj ki te gen malè fè 2 jou an Ayiti, yo mete l atè. Satan mete l atè. Depi l jwenn yon vye zanj ki te fè 2 jou an Ayiti, 2 jou sèlman, an Ayiti, Satan mete l atè. Nan antouraj li. Satan pa pran w. Depi se zanj ki te estasyone an Ayiti pou fè 2 jou sèlman, Satan fout li atè nan antouraj li. Li pa bezwen trèt sa yo. Satan di li pa bezwen trèt sa yo nan, pou gwo batay l ap mennen nan mond lan, li pa bezwen trèt sa yo bò kote l. Paske Satan konn sa sa vle di bay koudeta. Li di li pa bezwen malpwòpte sa yo devan l. Kanta Ayisyen an la, li pa bezwen sa. Talè Ayisyen fout Satan yon konplo la. Pa etone nou. Pa etone nou, nou tande mond lan vire tèt anba, sa k pase, yon Ayisyen ki fout Satan yon koudeta, epi yo pran plas Satan. Pa etone nou. Dènye grenn nouvèl nou ka tande k ap pase nan CNN, nan MBC, nan ABC, nan sesi sela, gade m, kwè m si nou vle. Pa etone, nou wè Poutine ap fè kaka la, nou wè Poutine, Biden, Zelensky ap fè kaka la, rete pou nou wè. Pa etone nou. Nou tande yon dènye grenn nouvèl tonbe, kisa? Satan yo fout yon koudeta. Kiyès ki ba l? Ayisyen ki fout Satan koudeta epi Ayisyen tounen Satan nan mond lan. Jan, make sa m di nou la jodi a la. Nou poko konn ki nasyon ki Ayisyen. Nou poko konn ki nasyon. Konprann? Mwen menm, se kon nou wè. Kon nou wè n ap konprann. Mwen menm se te yon plezi pou m te avè nou. M renmen nou anpil. Kenbe la pa dekouraje. Ou konprann? Kenbe la pa dekouraje. Yon sèl bagay, Florence, seche dlo nan je w pitit fi m. Seche dlo nan je w. Ou konprann? Degaje w. Ou fèk dekouvri kisa k ayisyen an. Byenvni. Ou fin konprann kounye a kisa k ayisyen an Flo Flo. Degaje w, demele w, pase bòn apremidi. Enjoy nou. Se te yon plezi pou m te avè nou. Pase bòn apremidi. Tchaw.